Bonjou, bonswa tout moun. Sa va depann de lè n ap gade videyo a. M ap di nou byenveni sou chanèl la, ou menm ki te la deja, m ap di w mèsi pou sipò e ou menm ki te la, ki fèk parèt. M ap di w deja mèsi paske ou pral pataje videyo sa, ou pral like, ou pral kite yon kòmantè. Jodi a mwen pote fen semèn mwen pou nou, kote m ap montre nou tout sa m ap fè, preparasyon lekòl mwen, tout bagay. Sa a se yon fwa ke m pral prepare yon ti sòs tou kout avè l pou m al manje ansanm avèk yon manje m te gen nan frijidè a. Sa se yon te pou kase vant, li vrèman travay, ki se po zonyon, jenjanm avèk sitwon. Nou te wè kote m te montre nou ji sitwon an nan tas la, epi m te mete po a bouyi nan te a. Sa se kote m ap prepare li, fwa a, m met ti epis ayisyen, ti poud piman, pèsi, magi, poud lay, adobo. Sa se kote m ap bwè te a. Mwen mete li konsa, fason pou videyo a pa twò long. Sa se yon pikliz m te met nan frijidè a. Sa se diri an, sa se yon ji zoranj ki pa twò dous. Epi m mete fwa akote la, m ap manje. Mwen bay videyo a yon ti vitès pou li pa twò long. Sa se kote m ap manje. Pa okipe nou de cheve a. Se cheve m pral lave pou m penyen. Mwen te gen yon lis ladan li. Si n ap gade byen, n ap wè kòl yo devan tèt la. Epi m pral prepare cheve a pou m kapab penyen, paske jodi a vandredi e lendi m pral lekòl. La m pral prepare pat pate a, men se demen si Dye vle m ap fè pate a, m ap prepare pat la pou m met nan frijidè. La m te ap fè ti danse pou nou. Jodi a m leve yon kè kontan, guys. La m ap mete ti poud ki pou fè l leve a. Apre sa m mete bè, m pral byen tamize l ansanm. Apre sa m fin prepare pate a. M mete l nan frijidè a, m pa t montre nou pati sa la. M ap prepare rad pou m al lave. M ap rekase dra pou m al lave. Jodi a m t al lave dra, sak zorye. Fredi a kòmanse bonè, guys. M pa konn pou tout state, men New Jersey kòmanse fè vrèman frèt. Nou oblije ap clean tout ti sa nou gen pou n clean avan snow kòmanse. La m ap rekase tout dra yo. M te vle montre nou tout sa m ap regle pandan fen semèn nan. M ap pote lè m ap penyen an pou nou. Demen si Dye vle, lè m ap fè pate a, m ap pote l pou nou. M ap montre nou lè m al lekòl, tout sa m mete, tout sa mwen fè. Mèsi anpil a ou menm ki pral pataje videyo sa, ki pral like li la. E ti sè m nan k pote yon ti manje l t ap manje pou mwen, l pa vle parèt tèlman l pè kamera. La se kote m rive nan laundry a pou mwen al lave. M te montre nou espas la. Ok, la se kote m rive anndan. M pral mete rad yo anndan. Ok, guys. Mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa, ki pral envite yon zanmi, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la pou fanmi an kapab grandi. Mèsi, mèsi enfiniman, guys. Mwen renmen nou anpil, kòm nou konn sa deja. La se kote m ap wose pou m mete tout sa m gen pou m mete, pou m lave, pou m mete. Se la m ap fè yon ti danse, te gen mizik anndan. M ap fè ti danse pou nou. Jan m di nou an, m leve ak yon kè kontan. M leve, m priye. M garanti nou, si nou leve, nou priye avan nou kòmanse jounen nou. La se lè m t al met kòb sou kat la. La, m ap seche rad yo, m pral mete yo seche. Depi nou kòmanse jounen nou avèk lapriyè, m garanti nou, n ap pase yon bon jounen. La se lè m ap mete ki kantite tan m ap mete pou li kapab vrèman byen seche, guys. Ok. Se konsa. La, yo gentan fin seche. Mwen vin pran yo pou m al rekase. Pou m al rekase yo, pou m ale lakay mwen. M te di m ap mete pati kote m ap lave cheve m nan pou nou. Mwen mouye nan lapli pandan ke m ap mete rad yo nan machin pou m vini. Epi tou, m frèt. M te tou pa t lave cheve a pou aswè a, m ap lave li demen si Dye ve. La se kote m ap rekanse tout rad yo. Ret branche pou lòt pati yo. Mèsi ankò, m pap janm bouke di nou mèsi pou sipò nou ban mwen ansanm avèk chanèl la. Ok, la se kote m ap rekase. M t ansanm avèk ti sè m nan, men li tèlman timid, se sa k fè nou pa wè l. Ok, tout sa m ap fè, m fè ti danse, se tèlman kè m kontan. M kontan sa, m leve a yon kè kontan. M vrèman renmen sa. M vrèman renmen jan m pase jounen an. M espere lòt jou yo m pase yo kontan konsa. La se kote m ap soti anndan. Ok, bye. Ret branche pou lòt pati videyo yo.